Wi, sa w di a vre. Yo fè l. Depi gen yon emisyon yo di w li pa angaje radyo a pou yo pa konnen si yo jis pase l, se pa yon emisyon ki angaje radyo a. Se menm sa tou ki fè m te di w nan yon voice m voye, m te fè entèvansyon an. O, lè m fè entèvansyon an, monchè, hey, tout ekip ou wè k ansanm avè l la, tout voye m anlè, yo bliye ratrap mwen. Atèl pwen, m jwenn kèk menas nan men yo. Mwen menm, sa m fè, m jis sere voice yo, m voye yo bay kèk zanmi m pou yo konsève l pou mwen, paske telefòn mwen toutan ap ban m pwoblèm. Sa vle di, monchè, misye se yon moun k ap detwi karyè l, li vle tou detwi nou ansanm avèk karyè pa l. Sa vle di nou menm, pou nou pa gen ankenn chans pou nou gen vizibilite ankò, tankou li tou detwi nou ansanm avè l. Se tankou yon moun k ap nwaye tèt li nan yon dlo, li tou kenbe nou tout, l ap foure nan dlo a ansanm avè l. Sa kap fèt la afè pam. Wilky monchè e m apresye entèvansyon w lan frè m. Monchè kokorat yo bay pou Matyas la son kokorat kap mouri kokorat kap mouri jan w wè l ye a menn. Anpil moun pale a misye, misye pa tande pyès moun. Mwen menm mwen gon konferans de près ke m tap fè depi semèn pase, men m gon pakèt e zanmi m, yon pakèt e gran ki antoure m menn. Nèg sa yo, m ka site kèk ladann, mwen gen Berny, mwen gen e mèt fèy vèt, epi tonton Bicha te pale avè m tou menn. Sa vle di kokorat sa, lè l ap fè diskriminasyon sa yo, se kòmsi m pa konprann misye, misye genlè gon pwoblèm pèsonèl avèk Martine Moïse, misye gon pwoblèm pèsonèl avèk Jovenel Moïse. Byen ke yo pa konn misye ni an pent ni an penti, paske se yon kokorat li ye, kot kokorat la sòti an, yo pa konnen l. Gen moun nan ki chwazi mache pye atè, li fè l nan yon objektif, paske li te bezwen rive yon kote. Si moun nan li menm, pa egzanp, se andeyò l te rete, jounen jodi an li reyisi wi nan lavi l. Jounen jodi an li fè listwa. Ki istwa Matyas fè? Matyas sèlman te nan kad komedi. Kounye a la, m pa konn kote l al bwè Florida, kote l t al bwè Florida l la. Chen mouri an pa respè figi nou sou gwoup lan. Ap pran idantite nou pou l ap fè kaka menn. Se tout kote wi, anpil moun ap di m fè pridans. Men m p ap ba w manti menn. M konn tout rezo kote m ka jwenn li. Mwen menm, se nan geto a m grandi mwen menm. M konn kote pou m al, pou m al dechouke l, pou m al denigre chen mouri an, pou l konnen se chyen l ye. Matyas se yon chyen Matyas ye menn. Depi lè misye rantre nan kad fè malpwòpte l yo menn, misye pa rele ni mwen menm ni Sara ankò, nou menm nou just ret nan nou menm. Mwen menm m ap di sa sou gwoup lan mwen menm, m son nèg konsa m ye, m pa janm pè anyen mwen menm. E m son nèg ki ka batay. E m toujou di sa, kèlkeswa moun nan, li mèt te sou gwoup lan kèlkeswa kote a, yo konnen mwen menm m son nèg ki pa pè chalè mwen menm. M prè pou m batay ak tout moun k anvi batay avè m. Kokorat yo bay pou Matyas la, ou konn sa misye fè? Li pa wè se nan pyèj yo pran l. Yo vrèman pran l nan pyèj. Premyèman, yo ba misye 8 milyon de goud. 8 milyon goud lan k ap fè l fè tenten konsa. Aprè sa, li vin gon lòt grapday monnen nan men l. S on nèg k ap fè tchoul boujwa santi menn, ki konprann li ka pran idantite nou vin pase nan tenten menn. Kòm nèg mwen yo te di m pa pale, mwen menm m pral pale yon lòt jan mwen menm. M gon jan m ka pale. E m gon jan m pral rive sou yo, paske m ap desann nan geto a pou kokorat la. Paske gon pakèt moun menn k ap pede rele m non stil, y ap ekri m non stil m pa ka konprann menn. Ou wè sa m di w lan? M ap fon jan kanmenm menn pou m rive sou kokorat la, sou chen mouri an menn. Sou. Misye al devan anbasad amerikèn, misye al fon on grap, pa espè figi nou, misye al fon grap kaka. Anpil moun di Matyas fè respè w! Matyas poze w, fè respè w, li la, li la, li la. Bon, kòm tou yo pa arete granmoun pou granmoun, yo pa pran moun pou moun. Men m p ap ba w manti menn. Tonnè boule m, Ke m mande Bondye wè, ke m mande Bondye m pa fin fè rès ane a menn. Kèlkeswa malpwòpte m ta kwaze sou wout mwen ki ta poze m on kesyon de Matyas, m ap tou fè arete m a moun sa menn. Bagay serye baz.